Salut patwon. Oh, sa n ap fè? Anfòm. Patwon, men CV a wi. Ah, CV a w pote? Men chita non. Dakò, mèsi. Ok. Bon, m gade CV a, wi. Men gen yon pwoblèm la. E CV w la pa nòmal menm, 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 menm. Diplòm ou an, sa ke w pote a, li pa menm anrejistre menm. E dezyèmman, CV a, bon, nan bagay sa ou mete ladan yo a, m wè w pa gen okenn eksperyans ladan yo. Bon, travay sa ke m genyen pou moun nan, fòk moun sa li menm, diplòm li an legalize. Sinon, m p ap kapab ba l travay la. M espere ou konprann. Bon, e, kòman sa bòs la? Bòs la, m fè anpil efò wi bòs la pou m kapab jwenn, pou m ka jwenn ti djòb la wi. Wè m p ap ba w manti. Wè travay sa, fòk moun nan gen pi piti 3 zan eksperyans avan ke m ba l djòb sa. Men bòs la, si m pa kòmanse travay yon jou, kòman fè m ap ka gen 3 zan eksperyans sa w mande m nan pou m gen? Se yon jou pou m kòmanse bòs la. Wè sa w ap di m nan la pa pwoblèm mwen. Sa ke w ap esplike m nan la pa pwoblèm mwen. E sa ke m ka di w, e travay lan, m p ap ka ba w li. M vrèman dezole pou ou, oke. M p ap ka ba w li. Men bòs la, sa m pral fè? Ti djòb la, e ti djòb la m bezwen an. Bon, sa ke w ap di m nan la, mwen di w li deja. Omwen fò ta gen 3 zan esperyans pou m ta ba w nan travay sa. Oke? Men bòs la. Mèsi dèske w te chwazi tcheke, men m vrèman sorry pou ou. Ebyen ok. Mèsi bòs la. Enben ok. Sa moun dwe fè nan peyi sa? Mesye a mande m CV a, m pote CV a ba li. Li gade CV a. O, diplòm mwen pa legalize. Kiyès ki ban m diplòm nan? Leta. Ki di ke m al egzamen NS 4, mwen pase, men diplòm ou. Kounye a yon kesyon de fò m legalize l. Kounye a la, pou m jwenn yon djòb, men tout bagay pou m fè, tandiske Leta ki ban m diplòm nan. E ankò patwon an di m fò m gen 3 zan kòm eksperyans pou m ap travay. Men si m fin lekòl, en, si m pa kòmanse yon jou, kòman m ap fè gen 3 zan? Se yon jou pou m kòmanse, pou m ka gen yon ennan, 2 zan, jiska rive 3 zan. Men sitiyasyon peyi a, poukisa peyi a fè jèn yo sa? Poukisa e konsa moun yo ap pini nou? Sa nou fè nan peyi nou menm jèn Ayiti? E si m pa jwenn djòb la sa m pral fè? M pral oblije brase lari a, se sa pou m fè. Si m fè tout tan sa lekòl, men kounye a m pa ka itil peyi a avèk sa m aprann. Pou m itil li, yo mande m yon pakèt bagay, yon pakèt bagay yo met devan m, yo bloke m. Sa m oblije fè? M oblije brase lari yon lòt fason pase fò m viv. Wi alo kliyan. Ok, 100 goud pa padap. M ap voye l pou ou kounya. Ou pa gen pwoblèm m konnen se bon kliyan ou ye. Ebyen ok, m ap fè sa kounya pou ou. Dakò. Bòs la, vin pran pòtab la. Oh! Gade misye! Gade se ou menm. Yo, Angelo man. Sa ki la man? Nèg anfòm menm. Ah, m pa wè w menm man. Ah, monchè, depi apre fak nou pa janm wè non menm. E sa mwen papa, sa k regle menm, sa k regle menm? Ah, bon, nèg ap brase lari a menm. Ah, e sa l ye papa. Yo, kòman bagay yo ye menm, kòman w ap bouje menm frè m? Monchè, Gade misye mesye. Depi lè m fin gradye a menm. M fè CV menm al mande djòb. Monchè, ou konnen peyi sa kòman peyi sa ye menm. M pa ka jwenn djòb. E ou konnen nèg pa ka rete san yo pa fè yon bagay fò m viv. M oblije ap brase lari a menm. Monchè man, m dakò sa papa, paske depi lontan man, depi lè n te lekòl frè m, ou te toujou ap panse man pou te rive nenpòt moun nan peyi a frè m. Men malgre sitiyasyon peyi a man, se sa w a chwazi fè. Ou pa ka kenbe zam vrèman, m renmen sa man. Yo, di m non, di m sa w fè menm. Monchè man, m jwenn yon ti djòb papa. Monchè, se ou k ap byen pase nan peyi a monchè. Ah, byen pase, ou konnen papa m a minis lan e de bon zanmi yo ye. Misye ban m yon ti djòb. Ou konn bagay yo kòman yo fèt, se an kolòn man. Misye ban m yon ti djòb man. Wi. M gentan voye l, ou pa jwenn li? Ah ben ok, dakò. Wi, pou 100 goud papa la ou te di m. Ebyen sa m fè, pa gen pwoblèm. Eskize m, ou konnen kliyan k ap rele m konsa. Pa gen pwoblèm monchè, bon, ok, si m pa t gen minit la m t ap tou pran ti bagay nan men w menm. Sa monchè men, m vrèman kontan sa papa. Ou pa ka al kenbe zam frè m, m byen kontan se sa w chwazi fè. Bon, m al mande djòb la menm. Premyèman, yo di m konsa menm. Fò diplòm sa w wè lè m te fin konpoze a, Leta te ba nou, yo di m fò l legalize met dèyè l, sinon m p ap ka jwenn djòb la menm. Epi yo di fò m gon kantite tan ap travay avan yo ta ban m aksè a djòb sa, kalkile si m pa kòmanse yon jou kòman m ap fè? Mezanmi, ah monchè. Mwen menm, mwen pa nan tout bagay sa. Ou konnen bagay yo men, m di w sa menm. Mwen menm se pa paske se mwen ki jwenn li an m pa ka di l men. Ou konn bagay yo se a moun pa w fè frè m. Bon mwen menm, m ap ankouraje w men, sa w ap fè a, fè l ak tout kè w. Paske tout jèn sa yo m wè k ap fè mal nan peyi a men, yo te ka fè sa. Men dèfwa, tout pa panse menm jan tou. Monchè, si tout fwa se sa w chwazi fè w pa kenbe zam nan men, m santi se yon bèl ide men. E sa w ap fè a pran two vrèman, menm si l pa pran two yon gran bagay, men l ap pran two kanmenm, l ap jere kèk ti bezwen. Monchè sa m ap di w men, bon, se sòti m t ap sòti. M pa konnen nan retou si m ap jwenn ou la, kòm ou te toujou gen nimewo m, se rele w pa t janm rele m, mwen m te chanje telefòn frè m. Bon se m n ap pran ankò men, sa w di men? Pa gen pwoblèm. Eh, pa gen pwoblèm, kouraj men. Kontinye travay frè m. M ap gad sa m ka fè pou ou nan jou a pa. M pral eseye pale a misye. Pa gen pwoblèm. Eh, pa gen pwoblèm frè m. Dakò. Fò m gentan fin vann papa dap sa jodi a la wi. Fò m al reyachte ankò. Paske l prèske fini. Fò m degaje m pou m ale. Kèt mesye! Jan Angelo te fò lekòl mesye. Gade kounye a se papa dap Angelo ap vann. Li pase tout tan sa lekòl mesye. Tout tan sa, li fè 14 an lekòl plis nèg la ap etidye syans kontab ankò. Nèg la tèmine ladann. Se papa dap la lap vann mesye. Papa dap la se pa pwoblèm li ye vrèman. Men pou nèg la aprann de metye menn. Pou se papa dap nèg la al vann. Se Ayiti. Men ak kisa peyi sa ofri moun mesye. Bon mwen menm si m jwenn chans m a rive jwenn yon ti djòb. Gras Bondye, gras a papa m tou. Men bon m pa pral dekouraje l. Bon olye sa, m ap gade jan m ka fè yon bagay pou misye. Paske misye te fò e mwen a misye m te alèz lontan menn. Ban m ale tande. Depi maten m fon plan menn, m ouvè nèt menn m wè l ap fè fòkè avè m. Epi gen mesaj WhatsApp menn. Oh! A pa nèg papa dat mwen an sa? Yo, m pale w menn. Depi avoyè m ap chache gen kontwòl ou m pa ka gen kontwòl ou menn. Sa k pase? M achte yon kat nan men w menn, kat la pa vini, ou ta revoye l ban mwen, ou wè l di l pa vini, Digicel la fè w wè l pa vini menn. Ou pa janm voye kat la ban mwen menn. Ki nimewo w la? 38 75 84 55. Al gad mesaj la pou mwen. Wi, m te voye kat la. Ou wè? Epi w ap di. M te voye l, m pa konn anyen. Si w wè w pa jwenn li, se pa mwen, paske m te voye l. Bon, m di w m pa jwenn kat la, ou di konsa w te voye l, monchè. M pa konn anyen non, paske m te voye l mwen. Ou wè? M te voye l. Ay, bay ti grangou w ap fè la. Genlè e vòlè w ye menm. Ou genlè konn vòlè bagay moun wi menn. Pou sa w ap tete m te vòlè? Ah monchè, depi sou fòm figi w, m pa ka peye w pou voye yon bagay pou mwen menn. Pou pa voye l menn. Misye e vòlè l ye menn. Ban m di w, wè m montre w mwen te voye kat la ba w. Kòman m fè pa jwenn li? E sa, kòman m fè pa jwenn li? Men m ba w prèv. M ba w prèv ke m te voye kat la ba ou. Sa vle di e sim mwen k pa bon? Sa m pa konnen. M pa konn kisa. Ou dwe Digicel, sa yon pakèt bagay dèyè konsa nou ye. Yo t ap voye mesaj ban mwen ke m dwe. Nou gen mòd plede prete nan men Digicel, lè l pran kat nou, nou di e machin li pa voye kat ba nou. Vòlè w ap fè monchè, vòlè w ye menm. Vòlè w ye menm. Non son sal misye ye, gad eta misye mesye. Genlè menm lekòl misye pa ale. E sa w pran tèren nan lari a? W a jwenn yon moun pi devan ka bat ou pou sa w fè a. Paske wè, kòm ou di m pa al lekòl, m swete ke se sa k fè petèt m aji konsa. Pa di w anyen. Sa w te ka di m, bon e vòlè w ye. Wè, men nèg, men nèg Se pa tout moun ou wè k ap fè yon bagay. Yo, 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 Angelo, men. Oh, Kèbi, a gen la mesye. Poze. Sa n ap fè la? Depi lè m ap vin la m tande n ap fè yon bann diskisyon mesye. Sa w konn misye fè menm? Pale non. Depi avan yè m achte yon papadap nan men misye. Kat la pa vini. W ap revoye l ban mwen? Ah. E m bezwen kat la. Li dwe voye l pou ou. Se pa voye anyen. Ban m di w. Non, talè, talè. Ban m di w bagay. Gade nimewo sa pou wè. Ou wè se pa nimewo misye a. Mwen montre misye, mwen voye l ba li. Epi pandan m ap vin la m tande w ap di nèg la vòlè men. Misye ka toujou mete may li fè. Ou konn depi kilè misye ap fè bagay sa menn? Bon m di w kat la pa vini. Bon men nèg la moutre m mesaj la menn. Epi w ap di nèg la vòlè menn. Ou konn ki nèg li ye menn? Sa m bon nèg la e bay vòlè nèg la fè la monchè. Misye fè tout klas nou ansanm lekòl wi menn. Ah monchè gen gwo jan w pa ka trete nèg la monchè. Men misye pa gen dwa fè m sa menn. Li bon men l moutre w mesaj la monchè, nèg la ba w prèv ou di ou pa jwenn minit lan. Kòman l fè pa jwenn menm si w pa Bon men mesaj la, men li, misye moutre m li, l moutre w li. Ah monchè. Pa m nan pa bon. Non monchè gon jan w pa trete nèg la menn. E pa m nan ki pa bon. Tande m, tande m, ban m di w sa. Ou menm, tande m, m ka pran l pou moun serye plis pase w, paske m konnen l plis pase w. Sa, misye m avè l nou fè plizyè ane lekòl ansanm. Sa vle di m konn nèg la trè byen. E s on nèg ki te fò lekòl. Ou wè jounen jodi a m k ap travay nan gwo djòb. Misye m pa, ok, m pa ka di m te fò ke misye. Paske se misye ki te konn ap ban m ti boul lekòl tou. Se sa. Men, ou wè sa m ap di w menn. Gon jan w pa reyaji sou yon moun. Ou wè nèg la vann papadap. Ou pa konn kòman nèg la, ou pa konn sa k fè l fè l. Mwen menm, avè m ap di w sa. Èske se bon sèvis li te rann ou? Premye fwa w achte nan men l? Se pa premye fwa. Men m ap di w sa menn. Wi men, pa gade sou sa l ap fè. Nèg la se papadap ou wè l ap vann jounen jodi a menn. Demen ou pa konn sa l ka fè menn. E papadap la l ap vann nan se pou l ka reponn bezwen nou. Menm si nou peye l, nou ba l yon ti kòb vrèman. Men se sakrifye l sakrifye l pou l al pran l. Ou pa konn ki jis ki bò l al pran papadap la pou l vin vann nou nan zòn nan la mesye. Bon jan w pa ka trete nèg la, monchè w pa konn nèg la menn. W ap di nèg la vòlè menn. Sa pa fè l byen menn, sa pa fè nèg la byen. E si l te sou vòlè? Vòlè ou konn kote yo ye. Si l te vòlè l pa t ap mache nan lari a konsa menn. Wi men, pa jije nèg la sou sa l ap fè a. Se sa m ap di w menn. Mwen m ap di w sa. Angelo se zanmi m depi lontan menn. Ou menm m konnen w depi nan zòn nan. A vle di m konn misye anvan w. Mwen misye nou fè plis ke, m ka di w nou fè 18 an prèske m te ka di w nou prèske nan menm lekòl. Yeah men. Monchè menn sa m ap di w frè m, e pa aji konsa menn. Pa gen pwoblèm. Misye petèt li ka pa konn kiyès mwen ye vrèman jan misye di a. Men ban m di w menn. Si jounen jodi a m ap vann papadap, m pa di papadap la se bagay ki dezonè. Men se paske peyi m nan ki koz sa. Paske peyi a di konsa, fò m al lekòl, m al lekòl. Li di fò m al nan inivèsite, m antre nan inivèsite, m fini. Menm peyi sa a, menm leta sa a, li ban m yon diplòm, li di fò m legalize l, yon pakèt demach, marenn parenn. Pou m jwenn yon djòb, marenn parenn. Lè m pa ka jwenn, m pa ka vòlè. M oblije degaje m chache yon fason pou m brase lari a, pou m viv. Ou konprann? Sa vin fè ke se peyi a ki koz. Gen anpil jèn ou wè menm. Ou wè menm sa w wè ki bandi yo. Dèfwa nou te ka pale yo mal vrèman, nou te ka di yo fè bagay mal. Dèfwa peyi a wi ki koz sa. Peyi a ki koz sa menn. Leta wi, leta menn. Li ki koz sa menn. Ou konprann reyalite a menn. Yo, m ap di w sa menn, se yon gwo bout tonton gason. Se yon gwo bout tonton gason menn, se peyi a koz misye. Yon nèg ki etidye syans kontab menn, se yon nèg ki pa ka pòv menn. Ah monchè. Men ban m di w yon bagay. Genlè e paske peyi a pa ofri n anyen vrèman jan w sot di a ki fè tout bagay sa yo ap rive a. Men misye jan misye fè bagay la, m santi s on vòl ke l ye. Men 50 goud pa t ka ban m pwoblèm a misye. Se fason ke jan misye reyaji a. Depi lè l fin ban m kat la, m just pa janm wè misye ankò menn. M oblije lè m wè misye a, m deraye sou li, m panse e ki fè m panse s on vòl li fè li fè ki fè m di tout bagay sa yo menn. Yo bro, wa eskize m menn, paske vrèman m pa t konnen w ase pou m te di w tout bagay sa yo, pou m te menm joure w menn, wa eskize m. But, pa gen pwoblèm. Ay mesye men, m ta swete w pa refè bagay sa ankò men, mwen m konnen w nan zòn nan ou pa ti delekan monchè, ou pa kab di nèg la tout vye pawòl sa yo monchè, ebyen pa gen pwoblèm. Yo Angelo n ap wè menn. Respè frè m. Yeah man.